Hello, hello, bonswa. Kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm pou jodi a. Wè kilè m ap fè videyo sa pou nou, paske men kilè ye mwen poko dòmi. Nou wè sa videyo a manke, li mande ankourajman. Ou wè? Men kilè li ye m poko dòmi, paske m ap fè videyo a pou nou, pou nou kapab jwenn li bonè, ok? Travay sa mande ankourajman, ok? Mwen chwazi yon boul pou nou pou se 39 pou nou al fè kòb, ok? 39 epi 48. Boul sa kenbe yo fò pou mwen, ok? Epi mwen chwazi boul pè pou nou ki se 11 2 0 55, ok? Mwen chwazi sa mwen chwazi pou nou, pou tout moun al fè kòb. Gen 37 ki pa mal tou. Ok? E loto 3, kenbe loto sa pou mwen ki se 0 11, kenbe loto sa pou mwen byen fò, ok? Epi ki se 648 la, kenbe l fò pou mwen. Paske tout moun pral fè kòb, ok? E depi nou chanèl sa, pa ezite bay yon like epi pataje nan tout gwoup yo pou nou. Pou kapab rive pi lwen. Mwen di nou sa ankò, tout moun konnen se bat men ki ankouraje chen. Ok? Paske nou bezwen redi nan boul yo, nou pa bezwen pou n ap bay tout boul sa yo, nou bezwen redi nan boul yo, men fò chanèl la rive a yon kantite de moun, ok? Se nou ki pou fè sa, ok? Se nou ki pou fè l rive a yon kantite moun, lè sa pou m ka redi nan boul yo, ok? Silvouplè, pa ezite bay yon like epi pataje, kòmante, kite yon kòmantè, yon kòmantè ki pozitif, ki pa negatif. Lè sa l ap pi bon pou nou, n ap konnen kisa ou renmen, kisa ou pa renmen, ok? Nou gen VIP nou, e si w ta bezwen nan VIP a, nan VIP a nou bay 3 boul, ekri nan 8 29 3 85 06 52, ok? Mwen espere ke tout moun pral fè kòb, biw biw, n ap wè.